Mezanmi, depi maten m ap rele Jeff m pa ka jwenn li. E pi gwo pwoblèm mwen avèk li. M ap fè apèl la yon dènye fwa. M pa gen pwoblèm avè l non. Bon kounya la m pral soti pou m chèche wè ki bò mwen avèk Jeff. E konsa l ap toujou wè m pale lèd avè l. E w konnen se mwen menm pou pot mwen plak a mwen. Plede rele w m pa ka jwenn ou. Si se yon pwoblèm m genyen. Bon, bon m fèmen pòt la. Atè plat! Yeah. Ki fè avè mwen? Pran, pran, pran chèz sa. Pa gen pwoblèm. Atè plat. Yeah. Fon a, fon a, fon avanse isi, atè plat. Pa, e, e pa paske w wè kò w fin bon an, non atè plat. Pou pran, w ap bon toujou. Atè plat. Pè a. Èske ou santi w prè pou reprann travay? Depi lòt jou la, pè a, m djanm. Atè plat ap fè m ri. Atè plat ou djanm. Ah. Bon wè la, kounye a la, m double pou m fè vakabon souse bal tankou sirèn. E bagay sa m pa ka tande atè plat. Bagay w ap fè moun souse bal tankou sirèn. Atè plat. Si se annegad de Kalo, ou pa t ap janm reprann travay ou menm. Epi tou, atè plat, yo ba w premye zam, ou pèdi zam. Yo ba w lòt gwo, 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 m pa konnen si se yon gwo pistolè, m pa konnen. Yo ba ou l, ou pèdi l atè plat. Si w ap reprann travay la, san revòlvè w ap reprann travay la. Non, pè a, fò m gen zam sou mwen. Atè plat, ban m di w yon ti bagay. Yo ba w zam, se pa pou w al fè moun souse bal tankou sirèt. Ban m di w yon ti bagay. Yo ba w zam, se pou w bay moun sekirite nan tout lakou, nan tout lari. Kounye a ou pran tan ou, w ap di moun, w ap fè moun souse bal tankou sirèt. Atè plat fò w, lè yo mete w nan yon lakou kòm yon gadyen, kòm yon sekirite, ou dwe pran responsablite w. Si tout moun nan lakou a gen yon pwoblèm, se sou kont ou. Men pè a, si yon moun soti pou l atake m, se sa t nan menm nan. Sa t Atè plat, ban m pale avè w. Fwote bouch ou atè, piga w janm di bagay sa ankò. Ebyen ok frè. Ah, ah, m ap rele w talè, cheri. M ap rele w talè. Oh, cheri, sa k pase la? Jeff, m pa konn, ou wè se fwa w ap toujou wè m sou moun ki pale mal avè w, Jeff. M ap plede rele w, ou pa janm pran apèl mwen. Men mwen ta kesyone. Sa m pral kesyone di, Jeff? Poukisa w ap rele sou mwen? Ou deja pa gen rezon pou w ap rele sou mwen. Kon pa gen rezon la, èske w kesyone m? Kesyone w de kisa? Pou m ap rele w depi maten m pa janm jwenn ou, sa vle di telefòn sa pa janm nan men w? Kèk timoun ki ta menm pou yon segond? Kòman? Ou pa ret avè m, men m gen dwa pou m di sa. Èske ou pa renmen m la? Ebyen lanmò pou w pa t pran apèl la, poukisa w pa t pran l? Non, fè twòp bri sou, se ou pale twòp Pa gen kesyon de pale fò, ou konnen sa, sa fè w ap toujou di konsa ke m se yon moun ki pale mal avè w. Ou panse, ou toujou ap panse mal. Kounye a la Jeff m konprann ou wi, bagay fanm ki nan tèt ou toujou wi Jeff, ou gen fanm toujou wi. Anojou ou toujou gen fanm. Paske si w pa t gen fanm ou pa t ap ka reyaji avè m konsa. Ou pa kesyone ou vle aji. Pa gen kesyon de kesyone Jeff, pa gen kesyon de kesyone paske telefòn, men telefòn nan nan men, ou di m telefòn nan men, si telefòn nan te nan men. Èske w pa m t ap pale telefòn nan la? Ou pa m t ap pale? Depi maten m ap sone w telefòn, w ap di m konsa w t ap pale nan telefòn. Ou t ap pale nan telefòn kisa? Ou konn sa w gen nan lari a, ou wè l bèl? M pa konn sa w ap di m nan non Jeff, m ap regle afè m, m ap regle biznis mwen. Men se nan lari ou ye. Ou Jeff ou fè, ou, ou. Kouman pou sa toudenkou gen? Jeff, pa fè m sa non. Kòman sa? Wè se pi gwo pwoblèm m gen avè w lè m ap pale avèk ou lè fini w ap vire. Sa w fè nan lari a wè l bèl? Avan m fè w reprann travay ou, fò w garanti m atè plat. Fò w garanti m ke ou p ap atake m. Si se pa sa atè plat, humm. M pa janm atake moun non, se moun ki toujou atake m. Men lè moun atake m, m oblije fè l souse bal tankou sirèn. Tankou ti vakabòn sa a, yo rele Vavan nan la t ta atake m. Si l pa t gen pwen sou li, m t ap fè l ranmase l la tankou lalipap wi. Atè plat ban m di w yon ti bagay. Ou wè, se nan chemen jennen m di w yo kenbe chwal malen. Kounya Jeff, nan pozisyon m rive avè w la, ou oblije ap fè m fè jalouzi toujou. Sa k kòman jalouzi a? Ou deside fè jalouzi oubyen? Bon, m ap rele nan telefòn m pa ka jwenn ou kounya w ap di m deside fè jalouzi. M pa gen dwa m pou m pale, Jeff. Ay! M pral eseye ti mache prese ankò. Fwa sa m ka pran manzè. Yo pran nan diskisyon nan tout bagay yo ka mache pa. Oh mwen ta poze kesyon, wa vin poze kesyon wap aji. Pa fè m sa Jeff, pa fè m bagay konsa, ou toujou ap vin pale yon fason, nan kisa wap travay, wap travay nan konpayi? Kòman fè m ap rele w pou m pa ka jwenn ou? M pa gen anyen pou m fè mwen menm. ye, Jeff? M gen dwa sou ou. Depi m maten m ap rele w m pa ka jwenn ou, m ka di sa? Dakò. Kisa w ap fè sou telefòn? Ou jwenn ou kwaze avè m la w ap pale. Ok, Jeff, ban m di w yon bagay. W ap pale nan telefòn. Men se depi maten wi, depi maten ou nan telefòn nan. M ap kill la, m ap Non, ban m di w, Jeff, m konprann sa w ap fè a wi. Se paske m ap flate w twòp. Kòman w ka eksplike sa? Se flate m flate w twòp. Ou pa kesyone tou wè sa w ap fè a damou tou? Ou pa santi w wont, Jeff? Imajine w konnen m poukont mwen lakay mwen epi se konsa w ap reyaji avè m. E m te di w sa, Jeff. Lese m ale mwen menm. Sa vle di toujou yon lakay ou m ap mande pou ou? Se flate w santi m ap flate w wi, Jeff. Depi w wè, depi nou wè yon moun renmen, nou panse nou panse nou ka fè moun nan fè grimas. Pa gen pwoblèm, Jeff, pa gen pwoblèm tande. M konn rezon k fè w ap fè tout sa w ap fè yo. Se paske w konnen, se paske w konnen m pa gen manman, m pa gen papa k fè w ap fè m tout sa yo, Jeff. Ret trankil sere mèt kò. Ou ka wè Vavan te ka manke tchwe w, epi lè w panse w fin refè, ou panse ke se Vavan ou pral tchwe, Vavan fout ou kadav. Ou tande sa m ap di w la? Pè a. Fafane la son anraje li ye, son bèk fè, son chen anraje wi. Depi lè l fin kite Jeff la la, Fafane vle manje tout moun nan bouk la la wi. Alò, pou yo pa jwenn fen a Fafane? Y ap manje moun pou yo ka manje, m di w sa. Enben, si w rete trankil, ou rete nan nich ou, ou pa anmède okenn moun. Men atè plat ou vin, ou mete tèt ou nan espas la, sa vle di ke se vanje. Nan, ba, mwen, ban m di w yon ti bagay, mwen menm se paske mwen m ap antre nan laj, gen bagay mwen menm m pa vle pou rive w, men lè mwen menm, lè m pale w ou pa tande m. Jan w wè mwen m di w la, lakou nou pa ka pa an dèy. Pè a, se Fafane ki toujou atake m. Sa k nan men m nan e pa pou Pè Noël m pote l. Enben, atè ban m di w yon ti bagay. Nan bagay Pè Noël, nan bagay pè sesi, pè sela, m pa konnen. Enben, mwen menm atè plat, si se konsa ke w ap fè bagay yo, m pa, ou p ap ka reprann travay. Tande pè a, si tout fwa m ap travay, m gon zam lan men m, moun nan atake m, se li k defans mwen. Fò m ka fè yon jan pou m defann mwen. Epi tou, kote ti Fafane nan la tou? E chache m poko konnen ki moun ki ba l pren an. Depi m jwenn moun nan, m fout tire moun nan. Fafane ap likid wi. Si m pa pran jodi a, m ap pran jodi a si m pa pran. Pou Jeff pa wont mezanmi, aprè tout tan romans sa yo nou fin fè epi kounya la se pwoblèm ankò. Kisa pou m fè avèk lanmou sa hein? Franchman, franchman m santi m dekouraje avèk Jeff. Kounya paran mete bouch nan bagay la epi pou nou nan tout pou nou nan tout literature sa yo ankò. Bon sa k fè Jeff ap fè tout bagay sa yo? Bon se paske se paske li fin Woy! Ay! Eyy! Eyy! Pye m lou. Woy, men pye m lou atè. Woy, kè pou sa. Sa m t ap chache a m jwenn li. M resi jwenn bout li. Bon, m pral fè de pèsòn vin akonpanye pou m al dèyè l. Sa m t ap sèvi mwen eseye fòs de fòs sou li. M resi jwenn bout li jodi a. Pè a! Se pa si Fafane gen pren nan mouda l wi. Lòtrejou pou jan m kwense Fafane ak katouch la. Atè plat, respekte figi moun tande atè plat. Bon respekte figi, lè w ap pale avè vye vye briganday ou yo, w ap fout, w ap vin mete vye bagay sa yo nan, w ap fout di vye bagay sa yo. Fò w fout respekte figi moun tou. Pè a, paske Fafane gen pren sou li, ekskize m pa t dwe di nan mouda. Jodi a m ap konn sa manzè ye. M bezwen konn sa l ye. Paske mwen menm danje. Pou m fè yon aksyon dèyè ou pa pran, yon dezyèm ankò ou pa pran. Oh men sorry. Ti bagay w gen avè w la. M konnen, m konn kisa l ye. M konn kisa l gen avè l. Oubyen se levanjil li ye, oubyen l ap sèvi Bondye. Nad marennad. Mwen kote m chita la, rezilta m ap pran la. Rezilta m ap tann. Danje? Oh, Fafa, ti kabicha m t ap fè la wi. Woy! Kòman sa? Mwen byen wi Danje. M panse w pa isi wi. M pa t isit vre non. M te fè yon wout. Konsa w fè bagay yo Danje, m lage m poukò? Konsa w fè yo? Se pa fòt mwen pa. Fò m te ka ale. Kòman sa, kòman w ye menm? Ah, bagay yo anpil Danje. Si m di w m byen se toujou mechan. Bagay yo anpil. Sa k pase menm? Avan pou m di sa k genyen an tou, m ap di w mèsi. Paske si se pa ou menm ki te fè m kado sa m mete sou mwen jounen jodi a, ou pa t ap wè m la. Ou menm, m di w sa. Ou konnen m te di w sa. Ok. M pa t janm oblije di w mèsi. M kwè ke jodi a la fòk mwen fè l. Kado sa? Danje la yon moun. Pou m byen di w Danje, pi fò moun nan bouk lan gen ansanm avè m. Tout kanpe anfas mwen. M konn sa, men yo p ap ka fè w anyen. Sa se bagay ki bon. Ou pa konnen m kwaze ansanm avèk sekirite Jeff la. Danje. Se sa k fè m di w, si m pa di w mèsi, konnen m ta pi gwo mechan. Nèg sa kòmanse rale zam li la, kòmanse vide bal sou mwen, mwen ansanm avèk lòt zanmi nan ki Djoulie. Hey! Kòmanse vide bal sou nou. Nou pa pran, men mwen menm menm nan. M lage 4 katouch nan bouda l. Li pran. Pou mwen menm, m panse nèg mouri. Pito nèg li pa mouri non. M pa konn kòman m fè bay kou rate sa non. M konn sa k fè l pa mouri a. M te di w sa deja, granmoun li genyen an. Nou kwaze ansanm avèk majistra sa ankò. Majistra tout ap chèche al fouye tout kay mwen, al chèche kote m ye. Nou kwaze avè l nan lari ankò. Mwen se avèk lòt medam yo, nou te fè de twa makak pou li. Kounye a se kòmsi tout moun anfas. Jeff di konsa, o wi m ap rete. Bon wè kounye a m pa bezwen li. Wi, m pa bezwen li nan relasyon ansanm avèk Jeff ankò. Paske mwen te deja di Jeff, depi kite m rayi l, m rayi l pou bon. Wè kounye a, ni Jeff, ni madan Jeff, tout moun lakay Jeff yo se èlmi m. Pandan w ap di sa la Fayad, m sot kwaze ak de moun sa k ap fè diskisyon. An palan de Jeff avè demwazèl la. Oh, mennaj li a? Bon sa m tande sa, sa yo di se mennaj li a. Men jodi a. Sa yo t ap diskite konsa la? Ou wè pandan m chita la, yon rezilta m ap tann la. Kòman yon rezilta? Pandan mwen ap fè diskisyon, e m tou simen ti poud la pou li atè. Li pase, rive sou balèt epi l ap grate l, m al antre sou li. Wè pandan ou rele m nan fè ti kapicha la, rezilta m ap tann la. Ou kwè sa w di la? Oh! Ret tann pou wè fanmi. Rete tann. Paske mwen tout jan m fè pou mwen si m ka jwenn bout de moun sa yo m pa janm ka jwenn. Non, demwazèl la mwen m ap pran bout li kanmenm. M ap pran l. M ta swete sa. M kòmanse pran l. Talè la de pè zo m pral voye chache l. Sa vle di sa w gentan fè a, ou vin wè yo de a nan diskisyon, pa vre? Diskisyon. Gwo diskisyon, prèske m goumen. Sa vle di travay la ap mache. Oh, pa mache? Kote m soti a la? Antouka, Danje, n ap swiv. N ap swiv, mwen. Johnny pral pote, pral pote, pral pote mache ba l la. E m p ap ba w manti, Jeff menm di m poukisa m pa touye l. M di l pa enposib, wi, Jeff di m sa. M di l pa enposib. Ah, li kòmanse ap trete nou wi. Nou fè moun pa ka mache nan bouk, tout moun ap antre nan kay yo byen bonè. Se mwen menm ansanm avèk lòt zanmi m nan. Jeff ki di bagay sa? Ah wi, nou pran bouk la. Jeff kanpe anfas mwen, Jeff di li regrèt anpil li te renmen ansanm avè m. Wè mo sa Jeff di a mwen menm fò m fè l peye. Mo regrèt. Se pa yon moun k ap vin nan tèt li wi. M p ap ba w manti, Jeff cho sa twòp pou Jeff. Jeff tout espwa Jeff. Se granpè l la. E sa, m te di w sa deja. E granpè l la ki fè Jeff ka kanpe devan m, Jeff ap di wi, oh tiye. Tout bagay wè k ap fèt la, ou wè bagay pa t ka mache a. M te di w sa deja, m te di w se granmoun nan ki koz wi. Ah! Sa w bay pwen sou li, jan m kwè se papa nan katouch la la, a tout ti lòbèy ansanm avè l la la, m te gentan vide tou de kadav wi. Atè pa tè pa bagay sa m di w pou w met nan tèt ou, m di w sa. Ou tande sa m ap di w? Mwen menm m di w konsa pou w garanti m ke, èske ou an mezi pou w reprann travay la, èske ou pa pral nan fè replik a moun yo, e sa m di w atè plat. Kòm ou pale avè m, m gen dwa tande w, paske w pi gran pase m. E kote w vize m pa vize la. Egzakteman. E sa k fè m gen dwa pran yon ti, ou konprann, m gen dwa pran yon ti rekile. Men avè wè Vavann sa ta pran zè a la. Mwen se lè m ta fin fè Vavann souse bal tankou sirèt ak tout ti lòbèy ki avè l la m t ap alèz wi. Kòm ou pale avè m m oblije tande w. Ala, men, atè plat, ala eslogan w renmen papa. Hum? Ala eslogan w renmen. Enben atè plat pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, ou mèt antre anndan, mwen menm gon bagay m pral fè. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pè. Enben, se byen pitit mwen. Mèsi. Ou mèt tou antre achte sa. Wi, wi, wi. Ok. Pa gen anyen. Ok. A tout ou pale avè ti nonm nan wi. Ou di l konsa ke pou l garanti w l ap di w konsa l pral nan bagay sesi sela. Mesye oo, si m pa la mesye ou pa konn ki vye vi Jeff te ka ap mennen. Pou yon papa pran tan li, li pati, men yon vye tè w al apante. On vye tè w al apante ou pran tout tan sa ou rete deyò. Epi ankò, sa pa sa m di w li poko janm anyen non. Djoulie ki di m konsa wi pandan l ap pran ti kabicha, dòmi pran l, kiyès li wè nan rèv li ki se te son rival avèk yon baton k ap fè vye malgre ap lonje sou li. Mwen sa m te di w la? Li di, li sote nan dòmi epi li vini li eksplike m sa. Men malgre sa, m di pinga l pè, se yon rèv li ye. Granmoun sa, se yon vye granmoun li ye wi. Yon vye granmoun li ye. Bon mwen menm, si m te ka jwenn bout granmoun sa, li t ap fè m byen. Paske se granmoun sa ki fè gen de bagay pou m ta fè, yo pa janm ka mache. Si m ta jwenn bout li, li t ap fè m byen. Jwenn bout granmoun sa pa fasil non Fad. Danje wè li ye. A pa gen yon moun ki di jwenn bout li pa fasil. Dèyè mòn gen mòn plen tèt ladan l. Pa gen yon moun ki an plis pè Jeff la. Sa w di a e sa. Men, fò n ta mache anpil. Men, Fad, mwen m pa prete non pase. Wap tou rele m la, ou tou rele m la wi, bagay sa ou tou di m nan la. Ebyen. M pa konn ki lè n ap wè ankò. Pou nèg la pran tan li rete konsa. Hein? E si m te mouri la? Pè a. Oh pitit mwen. E mwen pale, sa k pase la? Ah mwen. Ah men e de. Ah men e de Kalo m ap pale wi. Oh papa, papa. Ah monchè, nonm nan pa bon monchè. On vye tè w ala panse. Menm si se vre se nan peyi manman ou. Hein? On vye tè w ala panse ou dwe gentan vini. Ou dwe gentan vini paske e si m te mouri pitit mwen. Kounye a ou ta pral pran tan w ta anndan kay la ou menm pou kont ou avè atè plat ki t ap ret la. Bon, pè, pè, pè mwen pou malè sa vre wi. Dosye papa m lan, sa fè gen kèlke jou m di sa. Si papa m te konnen ke jan ke ou tou ap di pa respè pou ou a, ou menm, li tap, li te ka vini l tounen. Li pa fè sa, li rete rete l. Mwen menm sa ke mwen menm sa rete avèk ou menm lè l vini w al diskite sa avè l. Mwen pè kisa l ye la, se avèk, se sòti m sòti, e gon zanmi m ap pale avè l nan telefòn. Sa se Nini rele m, li pa jwenn mwen. Oh. M kwè sa Nini se kòmsi Nini vle manke m dega. Ayayay. Sa l ye menm? Oh! Nini tèlman enève sou mwen, di w ap rele m li pa ka jwenn mwen, m pa ba w manti. Se byen fache m kite l. Li vire m, m vire tou m vin la. Sa vle di ke fò m mete w alèz okouran. Si gen yon bagay ki pa mache ant mwen a Nini, pou w gentan konnen. Woy, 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 woy. Jeff, m pa pran sa nan men w. Ban m di w. M pa pran sa nan men w. Ban m pale avè w. Ou wè liv w ap li a, Jeff? Nan liv ou ye a. Se yon liv mwen menm pase sou tan. Ou wè, depi lè manman m fè m pase sou liv sa. Men pèsòn vle di pa lapè. M pa pran, jwèt sa m pa pran. Pase pou m byen di w, yon ti diskisyon pa ka fè relasyon mwen a Nini kraze. Pè pou di kouman li pale avè m wi, se kòmsi m gason an wi. A men ban m di w se lanmou ki fè sa. E lanmou ki fè sa pito. Mwen menm bagay sa, men de bagay w ap di konsa si w pa a Nini ansanm. Men, ki jan w pral santi w? Pou w pran moun nan, ou apwoche li, vin devan paran w. A tout papa w te fè Nini deselsyon pou ou hein? Men pè se sa pè. Menm kou marye a moun nan moun nan pa chou pou sa. M pa konn rive lwen a Nini pou Nini ap mache konsa. Ah Jeff monchè. Pè se viv pou viv bagay la wi. Ah men Jeff anm di w yon ti bagay si w nan kont avè Nini wap mete tèt ou an plas nou rezoud sa mwen mwen m te fè lekòl avè nou la nou genlè pa pran leson de sa m tap di yo. Nini pa pran leson. Pa m kwè ki pa gen bagay ki pral jis lapè. Mwen se paske omwen lè bagay la gate pou pa di m omwen Jeff pa di m mete okouran ki fè m mete okouran. Enben, enben, si Nini, m kwè Nini e moun legliz li ye. Aah, ou wè satan, satan pa mal pou kouvri moun non Bondye. Satan, satan pa mal pou kouvri, on ti fache sèlman. Enben m pa konnen, swa, m pa konnen, ou wè menm ba Nini pa enterese m ankò, eskize m pè. Sa pa enterese m ankò tou. Jeff pitit mwen m di w poze w tande, poze w. M kwè Nini, jan Nini bon timoun. Hein jan Nini bon timoun m pa ta kwè Nini ta fè yon bagay konsa humm m wè nèg la vin la li byen fache nèg mwen m wè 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 timoun pa respekte granmoun ankò li vin ak chèz li kounya mwen pou pote Jeff vin pran chèz yo tande vin pran chèz yo frekan frekan tande. Non ou pa ka di ou pa konn kilè nap wè ankò paske nou gen kèk tan nou pa wè kounya la ou ta sipoze bò kote m dri nou pa konn kisa nap fè. Men sa nap fè ban mwen. M panse ke pita map pase kote w tande. Enben ok. Kot lòt demwazèl la? Bon m poko wè l la depi maten non. Fò m ta wè l wi. Map fè w wè l. Gen bagay pou m ta fè pou li tande. Enben ok dakò map fè sa. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò.